Menm mwen, yo kidnape m depi le 8 novanm. Sa fè mwen yon mwa 2 jou. Mwen pran baton 2 fwa pa jou. 2 a 3 fwa pa jou. Monchè, nou tèlman priye, paske mesye a pran yon premye kòb nan men nou, ke yon pakèt kòb ke moun lakay mwen pa genyen, se vann nou vann tout bagay, epi misye kenbe nou toujou pou nou chèche lòt kòb ba li. Toutotan ke nou pa jwenn lòt kòb ba li, chak jou misye frape nou. Men, monchè, Viv Ansanm te konn di yon bagay, ok, li menm li pa nan kidnape nou, men verite a. Mèsi bokou, Viv Ansanm, se son liberasyon anraje, e mèsi ankò. Mwen menm, yo pran m depi le 10, depi lendi 10 novanm. Chak jou yo bat nou, depi jou lendi a m rantre a, m ap pran baton. Tout bò ponyèt mwen, tout sa yo, tout anfle nèt. Tout sa, se blese yo blese m ak kout baton, tout bò dèyè m, pa konnen si m ka montre nou. Tout bò dèyè m blese nèt. Tout zo sa yo, menm kouche m pa ka kouche sou sa, tèlman l anfle. Fò m montre pa m nan tou, paske pa m nan pi. Tout bò dèyè m anfle. Gade sa. Ou wè li? Ou pa bezwen montre kò w. M pa pale non. Ou pa pale? Ou ka pale. Ou ka pale. Menm si w pa montre kò w, e fi w ye w pa bezwen montre kò w, men ou ka pale. Mwen di mèsi bokou a Viv Ansanm jodi a ki mete m deyò. Paske yo pran m, yo di m pral achte yon kay pou 300 mil dola. Moun nan ki pran m nan, li di m son voye yo voye l vin pran m pou l tiye m, li pap kite m pou l kite m an vi. Men li mande mwen 300 mil dola. Men m kwè fanmi lan te gentan reyalize 200 mil dola ayisyen. M fè kè de fwa l ap ban m baton. M ap mande l padon pou m tcheke kèk fanmi aletranje, kèk zanmi pou yo ban mwen yon lajan. Dènye lajan yo ban mwen la, m kwè se te yon 10 zanmi kle. M te rele, m te voye mesaj bay moun k ap negosye pou mwen an, pou rele yo pou mwen, pou te bay 10 mil dola. Men depi yè l pa bat mwen. Men mwen menm li ban m baton. Li ban m baton paske se yon moun yo voye vin tiye mwen. Mèsi anpil pou liberasyon. Depi le 12 yo pran m ak timoun yo. Yo mande m 10 milyon goud. Bagay m pa ka posede menm ditou nan lavi m. Yo bay 3 ranson deja malgre sa yo pa janm. M pa fè biznis travay, m ap travay OFATMA. M ap touche 35 mil goud. Ou pa konn OFATMA? Lè m te nan lapolis? M te konn vin travay OFATMA. M te konn nan lopital la. M te konn vin nan OFATMA tout tan, lè nan baz Sid mwen. Ou pa konn wè m? M pa konn gade pote atansyon a sa, paske m travay nan lari chak jou. Jounen jodi a m jwenn liberasyon a timoun yo. Mèsi anpil. Ou pa jwenn fanm ou. Èske yo fè nou ba nou kòb? Non, nou ba nou kòb, wi. Non, kòmsi pandan m pral voye n ale la, èske gen moun ki pran kòb lan men nou? Non, pa gen moun ki pran kòb lan men nou. E ou menm, bebe? E pitit mwen, wi. Pitit ou, yo te kidnape l tou. Toulède pitit ou? Wi, e lekòl m t ap mennen yo. Ok. Sa e moun ki nan klas mwayèn, moun malere, malerèz. Mwen sonje lè m nan lapolis, rèv mwen, paske Dèlma 6, m te wè lè timoun lekòl Mè Maryàn, yo te pran l pou gwo moun. Rèv mwen te met pitit mwen lekòl Mè Maryàn. Se sa k fè m met tifi m nan lekòl Mè Maryàn. M te met pitit mwen lekòl Mè Maryàn, e polisye m te ye, m pa t gen senkòp. M met ti gason m lekòl Sen Lwi. Paske malerèz, m t ap fè efò. Jodi a nou voye yo ale. Nou, èske m pran kòb nan men nou? Non, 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 non. Wi? M si yo gen foto. Moun ki te kidnape yo, moun ki te kidnape nou yo pa la ankò. Depi yè swa, depi yè swa nou rezoud pwoblèm sa. Moun ki te kidnape yo pa la ankò. On lòt moun ka kidnape w. Tout moun ki te kidnape yo pa la ankò. Yo te.